Pandan men legliz la leve a, depi se gwoup gang k ap grandi, depi se bandi k ap grandi, si w wè yo p ap repanti, degaje w, fè sa w vle avè yo, paske pèp sa, li bezwen soti nan lari, pèp sa bezwen al nan mache, pèp sa bezwen manje, pèp sa bezwen rad. Leve men w di Seyè, frape pye. Leve men w dwat anlè. Chèf gang k ap dirije Petyonvil. Men, ayayayayayay. S on lè, Seyè, pou pèp sa pran souf. S on lè pou pèp sa pran yon souf. Leve men w dwat anlè. Leve men w dwat anlè. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Zanmi k ap tande m sou Facebook, sou YouTube, leve men w anlè. Men frè e sè, pandan mwen anlè, m ap gade la République Dominicaine. Kòman Dominiken an met tèt li ansanm pou peyi l avanse. Men frè e sè, sa fè m mal lè m gad pou m wè jan y ap trete Ayisyen an Repiblik Dominikèn. W ap mache nan yon peyi, ou oblije toujou gen yon vye paspò nan pòch ou pou yo plede ap tcheke w. Pandansetan m gen peyi, kisa nèg yo fè? Nèg yo detwi Ayiti, y al achte kay Sendomeng, y al achte kay Ozetazini, epi yo kite pèp sa a nan grangou, nan mechanste youn ak lòt. Mesye ki avèk zam yo, e pa pèp la pou n detwi, vire manch zam nan sou moun ki ba nou l yo, paske se yo k mechan. Ayayayayayayay! Leve men w, leve men w, leve men w. Di Seyè, ke bouch zam yo vire jwenn mèt yo. Leve men w anlè. Di Seyè, ke bouch zam yo vire jwenn mèt yo. Di Seyè, ke bouch zam yo vire jwenn mèt yo. M ap tann ou demen swa. Bondye beni w. Leve men w, leve men w aswè a. Se yon bagay espesyal k ap fèt.